Manje nan sa, m karese l, m mete l la, m pran manje la, manje nan grate, m jete nan fatra. Kanal yo bouche, epi gen pousyè, epi. Mesye Henry, sa k ap fèt? Eskize, eskize. Mesye Henry, kòman bagay la ye ane sa? Bon, m kontan ane sa piske gen plis demand, gen anpil elèv ane sa. Ane dènyè nou te prèske nan 1000 konbyen elèv pa jou, men ane sa nou depase 2000 elèv k ap bay manje. Men m fè yon remak, m fè yon remak, m wè elèv yo ap manje nan asyèt, nan lòt asyèt, nan asyèt zo. Alòske lontan, se nan bwate yo konn ba yo manje, sa k pase? Bon, selon konsèy ke nou jwenn, paske nou konekte ansanm avèk plizyè gwoup, espesyalman Repepko, ki dirije pa mesye Gregory Petit, e nou jwenn konsèy e answit, pou nou ede anviwònman vil Okap, nou vin konsidere lè nou itilize asyèt zo yo, yo pa fè fatra, e answit nou ka reyitilize yo ankò. Sa pèmèt ke nou kreye anplwa pou moun k ap lave yo an, e answit tou, nou fè vil lan pwòp, paske w ap gade imaj lan, w ap wè plas la, on ti jan. Asyèt sa yo, timoun ap manje nan yo. Yo toujou di, asyèt anbwate a, anbwate yo pa gen altènativ pou yo, e nou pa ka pa sèvi ansanm avèk yo. Men jodi a, m wè Lemako, olye li ba timoun yo anbwate, se yon asyèt reyitilizab li ba yo. Sa w panse? Nòmalman, li pi bon pou nou paske asyèt sa yo rekiperab, sa vle di menm lè ke nou fin manje nan yo, nou ka lave nou manje nan yo, yo ede nou a pwoteje anviwònman nou, kote ke nou ap ka gen yon lòt anviwònman ki pwòp. Pwòp. Ou konprann, se yon bèl bagay, se yon bèl inisyativ. Nou kwè ke Repekto li menm, li te toujou nan aktivite. Bon, nòmalman, Lemako te solisite nou, paske li toujou wè pwomosyon n ap fè pou anviwònman an, kòman ke nou vle ke popilasyon an fè tout estrateji posib pou kenbe peyi a pwòp. Ebyen, youn nan bagay ke nou wè k ap bon pou kenbe peyi a pwòp, se evite sèvi avèk anbwate, paske jwenn anbwate a tout kote nan lanmè, nan larivyè, li bouche tout kanivo, li lakòz inondasyon, pwason yo manje l, e lè pwason fin manje l, pwason yo kontamine, apre sa pwason vin nan asyèt nou, nou kontamine tou. E asyèt anbwate a bay anpil pwoblèm, nou toujou fè pwomosyon, Lemako vini, li kontakte nou. E nou mete yon ansanm de asyèt reyitilizab a la dispozisyon de Lemako. Demen, se la fin du monde. M ap plante yon pye bwa kanmenm. Nou menm Ayisyen jodi a.